Pandan n ap pale de Zafèm nan, Zafèm te fè anpil djaz nan ane sa pè lage albòm wi. Gen yon bann nèg ki te pè lage albòm wi. Kounye a m wè nèg y ap pase anba anba paske yo konnen ti dife Zafèm nan fè yon ti mouri. Gen anpil djaz ki te pran strès la. Zafèm se album de l'année, djaz de l'année tou. E pa sèl albòm, djaz de l'année, ou konprann? Zafèm te bay anpil djaz panik, anpil atis t ap pran panik la, anpil nèg retounen nan studio, albòm yo te gentan fini, yo retounen nan studio pou yo repentire bagay yo. So, Zafèm, djaz de l'année, pa gen lòt ankò. Ki moun n ap bay politisyen ane a la? Ariel Henry oubyen ki moun n ap bay politisyen ane a la? Yeah, n ap pale de tout bagay.